Bonsoir, jodi a pou mwen se yon gran fyète ke li ye, m avèk DJ Malone, kote ke DJ Malone pral ban nou tout enfòmasyon de trè bèl sware sa a ki pral fèt nan Guayana Club. DJ Malone bonsoir, nou kontan resevwa w nan BL Production TV Show. Se yon plezi pou mwen menm Malone nan BL Production TV oswa la pou nou pale, pou nou echanje, pou nou di sa k pral genyen nan vil la e nan kominote a. Dakò. E DJ Malone, premye kesyon m ap poze w, èske ou gentan prè pou jan ke m tande fanatik yo ap pale de sware sa a? Non, nou toujou prè, nou toujou prè. Dakò. Paske se pa yon bagay ke n ap fè premye jou. Malone non sèlman la voix autorisée de la Guyane, men se nimewo 1 nan anbyans e nan Konpa Love. Efektivman. Nou abitye fè sware, la nou pral lanse les soirées Konpa Love. Fò nou te fè yon bagay pou lanse sware yo. Donk, jodi a, nou chwazi envite Marjo Mix. Dakò. Byen si an Guyane française, Marjo Mix k ap tounen Miami, Kanada, e Sen Maten. E se yon echanj kiltirèl osi, paske Marjo Mix se zanmi nou li ye. Efektivman. E donk, sa fè lontan li pa vin an Guyane, li pa t janm vin an Guyane. Ok. Donk, nou di poukwa pa, pou la premyè fwa, mete yon fanm sou platin nan pou mwen sa l ap bay. Oh my God. Non, m panse ke bri lari a gentan di kisa l ye deja. Paske moun yo, kisa ke fanatik y ap tann mentnan, se nouvote. Sa vle di ke moun yo pa pral manje bannann peze pou ou maten, midi e swa. Se sa ke m toujou ap di tout pwomotè yo, lè y ap fè sware, e chanje bagay yo, pa bay moun yon sèl bagay toutan, non, li pa bon. La, m panse ke se youn nan rezon ke fanatik yo ap pale de ou, paske Major Remix pa janm vin an Guyane. Men ta, di m kijan Major Remix menm pral abiye kò l, DJ Malone? Ah, alò la, BL, se yon bèl kesyon w poze. La, konnen Major Mix, sèl bagay m konnen, se youn nan fanm ki toujou abiye sexy, men m pa ka di w egzakteman Se yon sipriz. kòman Major Mix pral abiye. Dakò. Paske, tou senpleman, Major Mix, sèl bagay, ap gen bagay, ap gen bagay. Monchè DJ Malone, ou wè nan sware sa a, m p ap ba w manti mwen menm, mwen p ap vini avèk, ou wè pil manman timoun mwen gen, m gen nenpòt 20 manman timoun, mwen p ap vini avèk yo, paske m konnen sa yo, on pil fanm tande, k ap pale de sware sa a, yo di mwen se sèl sware sa a ke y ap tann pou mwad novanm nan, pa gen manti nan sa, nòmalman. E, men ki kote sware a ap fèt egzakteman, DJ Malone? Sware a, se Guayana Club l ap fèt. Donk, Guayana Club, ki se youn nan bwat klèb kominote ayisyèn nan. K ap byen tounen aktyèlman la. K ap byen tounen aktyèlman. Se la ke nou pral, san dout, hein, mennen fanatik yo pandan peryòd kanaval ki pral vini an, paske nou pral lanse des soirées galettes. Ok, ok, ok. Pou mennen fanatik yo vin danse konpa, paske nou menm pa bliye nou la pou fè la promotion de la musique haïtienne. Effectivement. Dans un premier temps. Donk, se au Guayana Club, 9 rue Gabriel Devès, se la ke nou pral resevwa moun yo. Dakò. Samdi 16. E tikè a, se konbyen ke li ye egzakteman? Bon, tikè a, se nòmalman, se 15 euros, ok, 15 euros, men se 20 euros sur place. Non, 20 euros sur place, e 15 euros en prévente. Dakò, dakò. E nòmalman, konbyen tikè ou gentan vann apeprè la? Non, la, sa gen omwen yon santèn de moun ki ja ap tann, paske nou menm, bon, malerezman, nou pa t fè tikè yo bonè. Yon santèn de moun ap tann. Se yon sware ke n ap di n ap boukle sware a, paske ou konnen sal la pa gran. Fò moun yo alèz. Gras a sponsor ke nou genyen, se yon sware ki tou reyisi. Vwala. Valide, valide. Non, bon, sa se youn nan konfyans ke m genyen nan ou, ke ou menm e tout sware ke n ap òganize, yo toujou byen pase, paske nou menm nou konn sa ke òganizasyon se yon bagay ke nou fèt avè l, e ki nan san nou, so it's gonna be hot. Epi vwala. Bon, e Dakò, nou gen tout enfòmasyon sa yo, DJ Malone. Èske si yon moun ta bezwen fè rezèvasyon, kisa l ye egzakteman? Avan ke nou bay, nou ale, paske m ap pwofite remèsye sponsor yo. Dakò. Paske san sponsor pa gen sware. Paske w ap depanse biyè davyon, w ap depanse otèl, fò w gen machin pou al chèche moun, tou sa. E Malone, gras a Dye, nou toujou gen menm sponsor yo depi omwen 5, 6, 7, 8 an, menm 10 an. Lè n ap pale de sponsor, n ap pale de la Boîte à cheveux ki asize avè nou la, kote ke nou sot bwè. Nou ka fè yon ti kout kamera sou Boîte à cheveux? Wi, ou gen dwa fè yon ti kout kamera tou piti, pa rete twò lontan paske m pa mande pèmisyon, ou konprann. Epi nou gen Fwa Interclim, Orilas, nou gen Universal Prestation, nou gen ML Auto, CPP Multiservice. Sa vle di ke nou travay prèske a toujou menm sponsor yo. Èske w konprann sa m di w la? Nou gen JBH Plomberie, sa e ti frè m ki fè tou ouvè sosyete l, k ap sponsorize nou. Nou gen Nux nan Matouri. M pa ta renmen bliye yon sponsor non, Joël, paske sa enpòtan. N ap mete etsetera dèyè sa. N ap mete etsetera, etsetera. Dakò. Men DJ Malone, mèsi. Mèsi ke nou vrèman trè kontan ke nou resevwa w nan show sa. M panse ke BL Production TV ap prezan nan sware sa. Kote ke nou pral fè des interviews tout sa avèk tout fanatik yo. La bon, mwen nou pwofesyonèl, nou gen materyèl, nou gen nèg ki konn filme. Mèsi. Donk m panse ke mentnan fò nou bay piblik la konteni. Yes. Donk m panse lè gen sware nan kominote ayisyèn nan fò nou la. Dakò, dakò. Fò nou la pou entèwoje moun, pou montre n ap fè yon lòt mouvman. Dakò. DJ Malo, se yon ti kesyon pyèj m ap poze w, tou ranje w oke pou pyèj la. Pa gen pyèj. E konsènan, pa bliye ke, èske pa gen lòt sware k ap fèt nan mwa sa? Ou pa okouran? Non, nou pa okouran. Sa vle di ke nan mwa a, gen dwa. Non, nou pa okouran. Gen dwa gen lòt sware. Paske e pa mwen sèlman ki la, ou konprann? Yes, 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 yes. Donk gen lòt sware, mwen menm sèl sa m konnen, se ke la nou balanse, nou gen D-Singer ke n ap prepare, avèk G-Beats. Nou gen de sware galèt. Nou pral fè yon lòt bagay nan sware galèt yo, kote ke nou pral bay moun yo kado, bagay sa yo. Sa vle di kominote ayisyèn nan, fò l jwenn yon kote pou l amize kò l, pou l enjoy kò l an tout sekirite, e kote l ka danse konpa, sitou. E donk, vwala, nou tou lanse apèl sa a. Ou menm vin ankouraje sa k ap fèt la, vin ankouraje Malone, vin ankouraje staff la, DJ Delta, vin ankouraje nou, paske se gras a nou menm, gras a sponsor yo ke n ap kontinye fè pou moun yo kontinye amize. Fòmidab, fòmidab. Se konsa. Ben, DJ Malone, mèsi. Ebyen, si ou te ka lese yon nimewo pou moun yo rejwenn ou, pou yo rezève tikè yo, ou mèt bay li. Nimewo a se 06 94 15 10 20. 15 10 20 se yon nimewo vè li ye, m kwè tout la Guyane genyen l mentnan. Fòmidab, fòmidab. Aprè tout aksyon ke nou poze isi a la. Tou senpleman n ap di moun yo, yo ka aple, n ap tann yo, Gwana, samdi 16 novanm, vin ankouraje Majo Mix osi. Dakò. Se yon moun ki soti lwen, se yon fanm. Non. M panse tout medam yo ap vin ankouraje l pou, vwala, pou sa kontinye. Mwen menm m ap vin san manman timoun mwen. Bon, la, se vwala. E lòt kesyon ankò, kilè Majo Remix ap rantre egzakteman? Majo Mix ap rantre vandredi. Vandredi. Vandredi, Majo Mix ap la. Vandredi vè, m panse vandredi a, dan la, l ap soti Gwadloup, m panse vè midi, Majo Mix ap la. Vè midi, midi 13 è, se byen sa, wi. Ok, ok. Vè midi 13 è, Majo Mix ap la, an Giyàn. L ap pase nan radyo. Paske jan m di a, se pou ankouraje l, ankouraje kominote a. E nou gen lòt echanj ke nou pral fè ant la Gwadloup e la Matinik. Donk, vwala. Dakò. Men, DJ Malone, mèsi ankò. Nou te kontan resevwa w nan BL Production TV. Se mwen menm ki remèsye BL Production TV. Mèsi. M kapab poze esponsò a yon kesyon? Bon, pa kesyon pyèj. Ou mèt poze l. Poze l, pa. Dakò. Bèl madanm, bonswa. Nou kontan resevwa w nan BL Production TV Show. E jodi a ke nou konnen ke DJ Malone di konsa ke ou se sponsò l. E nòmalman depi kan ou sponsò DJ Malone? Genlè depi m fèt. Depi w fèt? Waw. Men non, sa fè yon moman. Un moment, ok, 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 ok. Ki vle di ke nòmalman ou kontan mache avèk yon moun k ap fè bagay serye e yon moun ki respekte tout sa ke l ap fè, ki toujou o nivo dòganizasyon nòmalman ki toujou bagay yo vrèman a 100 pou 100, zéro faute. Ben, c'est logique. Quand on marche droit, on est solidaire en fait. Dakò. E kesyon m ta renmen poze w ankò, e kisa w fè, kiyès moun ou ye? Alors, m se yon komèsant. Dakò. E ki kote w ap fonksyone egzakteman? Juste en face. Anfas la. La boîte à cheveux de Cayenne. Wow, la boîte à cheveux. Si mwen bezwen mete cheve, an ka vini bò w. Boîte à cheveux de Cayenne ou boîte à cheveux de Soula. Il y a deux boîtes à cheveux, ouais. Deux magasins. Wow. Formidable. Eh bien, merci d'avoir été avec nous. Formidable. Moi de même. Merci encore. Bye bye. Ciao.